sèvi vin mande w la. M sèvi vin mande w. Se yon kote m ap travay, ti kòb m gen san kabrit m ap sere, m pa ta vle yo pran, m te vle ba w kenbe, m pa konn si w ka rann mwen sèvis la. M pa gen pwoblèm non Ti Jij, pou dat nou rekonèt men se mwen ou gen Pòtoprens, e kote m pou vini. Anben ok, a pa gen pwoblèm Ti Jij, pa gen pwoblèm. M ap sere l pou ou, bon e mwen ou genyen isi. Anben ok, nenpòt lè w bezwen l, ou mèt vin pran l Ti Jij. Nou pa gen pwoblèm. Anben ok. Gad sa misye gen. Pran misye kòm yon bon zanmi m nan Pòtoprens. M panse te misye ta ka bagay sa. Lanbi a misye. Men misye bon nèt pa nan Pòtoprens. Pòtoprens ou wè la mesye. Yo di m Pòtoprens fòkè a. E kounye a m resi wè Pòtoprens fòkè a. Yo. Oh, depi maten nou bal ou pa janm fin ou menm? Si w te konn sa k pase m la, ou pa ta menm pale avè m madanm. Kisa k pase w? Pil fanm yo k nan tèt ou? Sa w genyen? M gen moun mouri andeyò, m ba yon nèg yon kòb kenbe m mwen mande kòb la m pa jwenn li, li pran kòb li. W ap pale m. Manti! Nan fanm ou gaspiye lajan. Depi tan, bon depi tan dat m nan kay la la avè w, m ap travay la ansanm avè w, ou pa t ka ban m kenbe kòb la pou ou? Kòman ou pa t ka ban mwen l, ou pa t ka ban m kenbe l pou ou? Ou t ap fè pi mal. M t ap fè pi mal? Li bon, e pa sa sèlman pou yo te fè w. Sa k te fanm nan? Sa k te fanm nan? Humm, ou pa t ka ban m kenbe kòb la pou ou? Nan tan sa, nan tan sa m te ka nan afè fanm. Hein, nou tèlman gade moun sou aparans. Ou ta ban m kenbe kòb la pou ou, m la avè w. Ou pa fè m konfyans. Jan w pale a genlè se te m te ba ou li t ap pi bon pou ou. Hein, ou renmen zanmitay twòp. Depi tann dat ou la, ou m la avè w, m ap travay la ansanm avè w depi tann dat ou ta kolabore ansanm avè m? Humm. Si w pa ta fè m pi mal. Yo byen pran kòb ou a. E pa sa sèlman pou yo te fè w. De tout fason, fè rapid tande. Mwen dakò. Ey, ou pa tande Mari ap frape? Depi tann dat sa w an kas nan zòrèy ou an? M gen pou kole. Men ap frape! M ap pouse madanm. Ok, frè kòman w ye frè? Kòman m ye? Ou ka ede w? Wi, m gen moun mouri andeyò, ti bagay m te ba w kenbe a m te vin dèyè l. Mwen menm ou te bay kenbe kòb la? Mwen menm wi. Ou genlè bliye. Ou twonpe de vizaj menn. Èske w bliye m? M pa kwè e mwen non, ou wè la ki labank? E la menm nan baryè sa m te. Nan baryè sa menm. Sa misye ap di la? Monchè pa fè sòt ou avè m, tann mwen la. A misye, a misye ap di sa. Mesye, m gen sèl ti nèg, se nèg la m gen nan Pòtoprens, m konfye l. M ba li kòb la kenbe mwen, m gen moun mande m vin dèyè li. Ke li ban m kòb la, li pran wòch li kouri dèyè m, si m pa jete kò m, li kraze m ak kout wòch. Ou wè nèg Pòtoprens? Lè m rantre, m konnen mwen menm pou m pran nan kou sa. M resi pran nan rat nan Pòtoprens. Nan Pòtoprens ou wè la, se bagay pou moun defye. Misye pran kòb mwen kay te vin frape nan kay la ankò, li vin dèyè lòt ankò. M ap jere, m ap regle avè l. Padon, m pa konn si m chita bò kote w, si sa deranje w. Chita la. Sa k genyen Ti Jid menm? Gen de bagay fò nou ta pale, padon. Kisa l ye la? Paske m ap travay avè w lontan. Yon bagay pou m esplike w. Ale la Ti Jid, sa vle di, ou se yon bon patwon, ou peye m alè, ou jere m byen. Gen de bagay k ap pase lakay ou, se kè m k ap rache, m santi m pa ka sipòte. Ale la Ti Jid, eksplike m non. Gen yon nèg tout tan ki vin ap frape baryè lakay lè w pa la, vin ap anmègde madanm ou. Ki nèg sa a? Ah, nèg la, non, m pa konn nan katye l rete, m pa byen rekonèt misye. Misye, men madanm, si m di li dakò, e pa vre non, li pa dakò. Tout tan voye dlo sou li, men tout tan la, y ap anmègde l, vini, anmègde l, lè w pa la, m oblije pa ka sipòte. Kijan misye rele? Ou konn non misye? M pa konn non misye, m santi bagay la ban m pwoblèm, jodi a m resi tou sa pou ka. Kot, kot, kot misye? Misye nan baryè anba la. Ebyen oke. Mwen kot misye, m al mande l sa l gen bezwen. Wouch! Kontan! di sispann kanmenm, li te pran kòb mwen. Patwon gade, patwon kraze tout dan l, touye l menm. Kot mwen vin vizit mwen non, li te pran kòb mwen. Sa w bezwen la? Kot madam Marimat, m te vin fè yon livrezon la. Ah, kot madam Marimat ou vini? Oh, mesye, oh, oh, livrezon m vin fè. Oh, mesye, pa konprann mesye. Oh, madam Marimat. Oh, mesye, oh, oh. Cheri, sa w fè mesye a la? E pa w bat mesye a? Sa misye vin fè la? M tande li gen yon aksyon konsa avè w chak jou. Oh, non, cheri, se pa vre. Se manje m pa fè jodi a, m rele nan restoran pou fè livrezon manje an pou mwen. Pou ka manje. Chak jou m tande l nan kò w la, l ap vin annuiye w. Oh, kiyès ki di w sa cheri? Se pa vre non, se livrezon. Se rele m rele restoran an pou yo kòmande manje. Sa e manje a yo te ba w la? M pa fè manje jodi an pou ou non. Ah, ok, ok. Oh, kiyès ki ba w pawòl sa? Mande mesye a eskiz non, e pa w frape mesye a, w lage mesye a atè. Ebyen ok mesye eskize m, e pa fòt mwen paske. M pa nan eskiz avè nou. M p ap janm vin la ankò. Vini la, vin fè yon livrezon. Kounye a, e pa de kou pa ban m la. Monchè, e pa fòt mwen, patwon, se pa voye m la ankò. E jeran an menm ki toujou ki di m sa, ki di m chak jou vin kot madanm mwen la, w ap annuiye l menn. Eskize m, patnè m. Eskize m, eskize m. M p ap vin la ankò. Ebyen ok, bon, m al kote jeran an li menm. Anlè Ti Jid la. Ti Jid! Ti Jid! Kot Ti Jid? Ti Jid, tann mwen la! Tann mwen la, Ti Jid! Tann mwen, Ti Jid! Tann mwen, Ti Jid! Tann mwen! Tann mwen la, Ti Jid! Ti Jid, vin ba non, Ti Jid. Ti Jid, vin non. Ebyen ok, m ap tann ou la, tande Ti Jid. Ok.